5 pi bon bitè seleksyon nasyonal la nan tout listwa l. Senkyèm nan se Goldman Pierre ki enskri 24 gòl pou 35 match ke l jwe nan seleksyon nasyonal la. Li te konn pote koulè seleksyon an fen ane 1990 yo a kòmansman ane 2000. Katriyèm pi bon bitè a se Guy Sainvil ki enskri 28 gòl pou 46 seleksyon. Li te konn pote koulè seleksyon nasyonal la nan lane 1960 yo. Twazyèm nan se Frandy Pierrot ke anpil nan nou konnen, ki jwe 47 match e ki enskri 33 gòl pou seleksyon an. Li te entènasyonal septanm 2018. Dezyèm nan se Duckens Nazon ki enskri 44 gòl pou 74 match, ki te debite nan seleksyon an novanm 2014. Moun ki nan tòp klasman sa se Emmanuel Sanon ki enskri 47 gòl. Li te konn jwe nan ane 1970 yo pou seleksyon an. Gen sous ki di ke Emmanuel Sanon gen 53 gòl an tou, men nan moman n ap pale a, chif ki rete ofisyèl la se 47 gòl pou seleksyon nasyonal la.